Ann chita la pitit pou n ka pale. Kòman sa te ye pou w la? Sa gen w ap plenn ban mwen an la? Lè w kontan, sa gen la? M fèk jwenn yon ti mennaj. Ti mennaj la tèlman bèl. Li bèl, li anfòm. E Sa di la, ou serye, Lounia? Trè serye. Kounya la, e pa timoun ou ye, Lounia? Ou nan nèg? Hein? E lekòl la menm li mete m. Kòman lekòl la? Nan lekòl la. Ou serye a sa w ap di a? E li te vin pale avè m pandan l pale avè m. Li te ka vin pale avè w, ou pa aksepte? Bon, m pa t konn sa m te di, m di l. Ou di l wi? Wi. Kidonk mwen menm ou wè a k ap fè womans epi ou wè m ap byen pase bagay sa yo. Ou konn, pa gen anyen nan mennaj serye non. Gade, ou wè nèg, ou wè vakabon an, depi ou wè l fin kare w sou do la epi anyen serye. M konn sa m pran deja. Dayè e vini w ap vini, e timoun ou ye. M a ba w konsèy sa tande, pou al nan gaf tande. Pran san w, poze w tou. Dayè e timoun, mwen menm se granmoun mwen ye. M ka renmen a de twa kat senk nèg. Sa pa ban m pwoblèm non. M konn kòman m ap jere yo. Oh Jezi! Tande? Men ou menm, ou pa ka jere bagay sa yo. Pi gran manman se k piti. Ah ah! Èske w tande Lounia? Yon sèl bagay m ap di w, bat pou pa al renmen avèk ti vakabon, ti bredjenn, epi lè w vini pou w ap di w ap kriye tantan. Mwen si m kriye mwen menm, m konn sa m ap pran paske menm lè m avèk 5 nèg, m konn kòman m ap jere yo wi. Dayè m gen gwo bil m ap ba yo. Antoulèka, m ap vini m gwo besti, m pral wè, m ap vini kounya. Ok manman, fè pridan. Ok. Se sa. Kap sa pran nèg mesye. Cheri, sa w panse si pita nou t al nan yon ti pwogram? Paske nou gen lontan nou pa soti. Oh, bòn ide. But, sa w di an, li vrèman enteresan wi. Paske ou konnen, nou gen lontan nou pa al enjoy nou malgre jan peyi a ye la, men fòk nou defoule nou. Men kanmenm, m panse li ta bon si nou ta evite lari pito, but yon kote nou ka chita pou nou pale. M pa twò like sa, paske m gen lontan m pa enjoy vre. Avèk le peu ke nou genyen an, nou ka al nan yon ti pisin, al enjoy nou, al bwè de prestige, tout sa. But, jan w di pisin nan la, sa vle di menm, m byen di w vrèman jalou. M pa pral wè w ki pral benyen ansanm avèk ti bikini epi pil nèg ap gade w. Li pa nòmal? Oh, e pa sa non. Men w ap la cheri. Li te ka pwoblèm si sèlman ou pa t la, but m t ap avèk bikini an, lòt gason t ap gen dwa pou yo gade m, men piske m ap avèk mari m, se, li ta sipoze yon fyète pou ou pou wè madanm ou, tout nèg ap gade, sa vle di madanm ou anfòm, li pa oblije yon pwoblèm. Pita, w ap rele m pou di m pou nou planifye. Ok, m ap ba w yon kòl paske m panse ke ou p ap la. Bonswa. Bonswa. Bonswa, besti. M te tèlman anvi wè w. Ann al fè yon ti stik non pitit. Ki bò nou pral la? Oh, kote m te di w m te di w nou prale a. Ah, ebyen ok. Bon, m ap pale pita bebe. M ap ekri w pou m di sa k tonbe, tande. M ap tann ou. Dakò. Ann ale. An palan, sa fè plizyè jou m ap konstate w. M wè w pa twò ret sou manyen liv menm la vre. Gen dwa pa wè, men m fè sa. Antouka, konsènan mezanmi w lan ki rete e kay vwazin nan anba, m di w m pa vle w kòmanse nan jwe avè l menm ankò, oke? M pa tèlman al lòt bò a non. M gen dwa ale, m al sou do kay la, aprè m rantre, m kouche. M pa renmen tanperaman l menm. Li pa sanble avè w epi. An palan, ou toujou konn gen yon bagay ou te anvi di m konsènan demen an, sa m te ye la? Li bèl, m renmen jan l ye, li saj, li pa tankou bèt, li toujou cool avè m. Wi. E si toutfwa l pa t cool avè w? M t ap depeste l. Antouka, kanmenm ce n'est pas le cas. Hey, demwazèl! Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. An palan, m deranje w sou? Pa vrèman. Non pa m se Jimmy. Bon, non pa m se Christy. Anchante, Christy. Anchante, Jerry. Se yon plezi. De même pou mwen. Si m pa deranje w, si m riske mande w ki kote w pral la? M jis ap soti. But Christy. Jis ka akonpanye w? Bon, si sa p ap deranje w. Plezi. M avèk sè m nan anlè an, fò m di l ale dakò? Sista, ann al non. Ki kote w rete? M pa rete twò lwen. Non. Ok. Apre sa, ki okazyon w panse ki kapab fè nou wè ankò? Bon, m pa vrèman konnen. Petèt ke w ka envite m. Pa gen pwoblèm, so. Ou konnen m anvi gen yon moun tankou w nan vi m. Vrèman? Wè. Men, èske ou panse l ap posib pou nou ansanm? Daprè mwen, depi lanmou fè nou rankontre, se ke nou diskite deja pou nou ansanm. Men, pou le moman la, pou m ta gen yon mennaj, fòk li pa ka gen mennaj. E dezyèmman, m pa vle kòmsi pou m avèk yon moun pou li gen mennaj epi pou l ap di m konsa m pa gen, m selibatè tandike li genyen. Ou konn kijan mesye deyò yo ye, donk e sa k fè. Men kanmenm, m kapab di ou jan mwen fason bezwen m nan. Bon, ou ka fin di sa, piske m apèn rankontre w. Pa enkyete w. Menm si w pa konnen m, m pa fòse fè m konfyans non. Men m ap di w kanmenm, eseye swiv mwen pou wè. Dakò? Ok, ou si ke w pa gen mennaj? Wè. Epi, sa fè kèk tan depi m pa t gen moun nan vi m. Deswa m ap tann ou menm si m potko konnen. Ok. Aprè. Men ou konnen m pa pou kò m, fò m pale a besti m. Besti, sa w panse de sa? M pa panse anyen non, men pandan n nan wout lan, m a di w sa m panse. Ebyen ok besti. Ebyen, m prale wi. Ebyen ok, m ap kite w avèk zanmi w la, donk fò m al rejwenn sè m nan. M ap wè w ankò, dakò? Nou kapab? Dakò. Demen si Dye vle a 3 zè. Ou konn espas ki anlè an ki make ZTV an? ZTV 509? Wè. Ah ok, m konnen li. Li gen plizyè espas ladan l kòmsi ki fè plizyè bagay. M ap tann ou la ok, 3 zè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Orevwa Christy. Bye bye Jerry. Di m non, ou te di konsa ke lè nou nan wout lan, w ap eksplike m sa w panse. Ban m esplike w. Ou wè mesye sa k sot pale avè w la? Se mennaj sè m nan li. M konn wè lè l ap pale avè l. M konn ap veye yo, yo pa konn wè m. Epi dat sa depi anlè w pa tou di m sa pou m demaske mesye an, kite m fè tout tan sa m kanpe m ap pale avè l. M kite w pale? Ah, ou pa yon bon besti non. Franchman ou pa yon bon besti. Pou m byen di w, sèl sa m te ka di w sè m mennaj sè m nan li. Ebyen Besti, m ap rive lakay la wi. Ale non. N a pale. M ap call ou. Wi. Oh, sè m, sa w te la? Sa lontan, kote w te ye la? Mwen la m te ye wi. M gen news pou ou. Sa k pase, pa gen bagay ti nèg la? Ale la. M wè mennaj ou a k ap pale a besti m nan. Kiyès? Jerry wi. Wi, Jerry. Ah, pa vre kounya, vin fè manti sou ti gason an la. Renmen w pa renmen w l ap vin bay manti sou li a. Pa kwè. Bò a besti m nan m te ye, li wè n ap desann, li rele nou pou nou di. Bon li di l pa gen lòt mennaj, e mwen sèl mwen di genyen kounya. Men li bay manti. Li bay manti? Li di konsa e selibatè li ye. Selibatè li ye? Wi, m te la menm. W ap swiv tout bagay nèt. Oh! Jerry ap twonpe m. Pa gen pwoblèm, m gen pou m kenbe l. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa menm jou a li koule. Ok. Kounye a sa t pase nan wout, kounye a w t ap gade. Men m kanpe m ap tande. Li pa wè w? Li wè m. Li wè m menm. Bon, li te wè m. Elvia, ou serye? Byen serye. Ah, m pa kwè, m pa kwè. E nèg la, nou pa renmen mwen epi n ap bay tout kalite manti sa sou mwen. M pa kwè sa ditou. Ok. Men Jerry ap vin, tande. N ap tann li. N ap tann li. Fò l ban m tout bagay yo la devan w pou m wè se manti w ap fè sou mwen. Tande! Kanpe la, w ap fè wonn pòt non. Oh, cheri, ki tan sa m ap tann ou la a? Chita lontan? Wi, pa tann dat non, m prèske gen 2 zèdtan m chita m ap tann ou. Dezole ti doudou. Anfèt, m te kwaze avèk yon zanmi m e, vwala, nou te nan kèk konvèsasyon. Sa w gen bebe? Sa w gen? Baby, ou rekonèt ti pitit sa? Ti sè m wi li ye. Sa k pase la? Sa k genyen? Vrèman? Wi. Sa la, Elouni ap esplike m yon bagay. M pa kwè si se vre. An m tande li gon zanmi l la, sa zanmi l lan renmen. Ki jan de pawòl sa? M rekonèt ti dam nan tou. Jerry, li di l pandan l ap desann la, m ap tann li la, li kwaze ansanm avè w ak kota demwazèl la. M pa kwè se vre. M pa kwè non babe. Kapab se yon lòt moun petèt. Kòman se yon lòt moun nan? Men Elounia la, Elounia. M pa kwè l ap ban m manti. Epi konnen moun toujou sanble avèk moun, gendwa se yon lòt moun. Non, li ap ban m manti. Elounia gran timoun travèse lari pou pèt. Sa k pase Jerry? W ap twonpe m. Ou di ou selibatè, ou pa renmen la, ou bezwen moun nan vi w. Baby, silvouplè, ou konnen m p ap fè sa, ok? Kòman w p ap fè sa Jerry a? M pa konprann ou. Ou bezwen fè m demande w si w rekonèt li an, se paske m souvan wè l nan zòn nan. Premye fwa ou wè l avè m? W ap toujou wè l avè m? Premye fwa nou te gen randevou anba la, sa avè l ou te wè m wi. Ah bon m te wè w, ou rize anpil monchè oh bon m te wè w wap pran randevou kounye a wap vin bay manti devan m nan la ankò. Moun konn sanble anpil manmi, pa okipe l ok, li sèlman bezwen kraze relasyon nou. Non, Elounia gran timoun, ou pa wè, Elounia gen 12 ans li pa gen egare sa l ap di a. Manmi silvouplè, ann kite dosye diskisyon an dakò, nou gen plis bagay enpòtan pou nou. Non, m ap tou pran desizyon m ansanm avè w cheri. Paske mwen m pa kapab. Pa nan moun w ap bay manti a. Dayè m gen 3 zan ansanm avè w. Pwòp bestie m. Pwòp zanmi w? Pandan 3 zan, konbyen fwa w tande sa repete? Mwen te konn ap di m sa souvan men m pa t kwè l. Babe, silvouplè. M pa t kwè l. Wè m di m tout verite jodi a. Ban m di w konsa k pase. M te nan vi w, m pa nan vi w ankò. Dayè, bliye nimewo telefòn mwen, bliye adrès lakay mwen. Dayè, ou mèt ret avè l pou mwen. Mwen m pa t bon, se li k bon, m mèt ret avè l, ok. Babe, li jis di yon bagay, sa ki fò sa l di an se vre? Se vre Jerry, m gen m sispèk depi lontan. Avè l m t ap desann wi, avè l m t ap desann. Li pa gen okenn reyalite non manmi. M sispèk sa. M oblije bay vag paske eleksyon nou ansanm avè w la nou p ap ka kontinye. Ou oblije kite m pou yon pawòl, yon senp sa ou di w san w pa montre okenn prèv. Dayè m te la pou m te kite w deja, m ap tou pase nan sa. Sa vle di w te still pa t renmen m vrèman? Bon, m te ap defann enterè m te gen nan ou a. Serye? Men kòmsi mwen pa gen anyen. Ale. Damn! Sa vle di se mwen ki te malere, pa vre? Sa va, degaje w. Avèg lan se te mwen. Bye bye. Damn. Wi, sa pa okenn erè non menn si m ta renmen avèk demwazèl lan. Dayè Bondye di m se enterè l t ap defann. E si lòt lan ta renmen m pou li vre? M ap renmen men.